Clara? Natil, pale. Kòman w fè pran papi konsa? Vin chita cheri pitit mwen. Kote Jovens? Li anndan chanm nan l ap prepare. Sa l ap fè anndan an? Li anndan chanm nan l ap prepare, papi. Yo men, pou konsènan bagay bòs la t ap pale nou an men, pou demwazèl la di pou nou pran men. Sa t tonbe men. Ou poko pran enfòmasyon men. An li anndan chanm nan l ap prepare l, bon lè l ap prepare l ou menm ou pa prepare w cheri ou pa pral jodi an lè a rive li sòti m wè l sòti fò m al mennen l lekòl m konnen fò m al travay hein. Wi m gentan prepare m, e Jovens m ap tann pou m ale. Oh anben rele Jovens pou mwen pou n ale pou n ale m al mennen nou ale paske m pral sòti fò m al travay lè a gentan rive fò m al mennen nou lekòl la. Ok papa. Dakò al rele Jovens pou mwen. Monchè, mwen pa ko janm kontre avèk demwazèl la non. Ah ok ok, men lòt nèg yo pa di w anyen menn, sa t pase menn depi dat sa mete nou sou yon kou menn. Papa, men mwen, mwen gentan fini prepare. Ah ou gentan fini pitit mwen? Epi nou pral ale paske ou konnen fò m al travay m pral depoze nou. Oh oh, telefòn mwen sone, talè, talè, talè. Alo? E, oh, pa menm sa k pase, m lakay mwen la wi, menm sòti m pral sòti, m prese, m prese anpil, ou konnen fò m al mennen timoun yo lekòl, lè a gentan rive menn. M ap tann ou kounya menn, degaje w, lè a rive wi. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Dakò, m ap tann ou. Monchè, ban m di w byen, fò nèg yo gen kontwòl lari a, paske ou konnen nèg yo poko gen materyèl nan men yo. Ok, ok, a ki vle di materyèl nèg yo pa gen nan men yo ki fè yo brase lari a? Pa egzakteman. Ya, ou pa bezwen enkyete w menn. Tout bagay sou kontwòl, okontrè gen machandiz k ap rantre nan baz la la, nèg yo pral jwenn manch nan men yo nan jou k ap vin la yo. Wi! Yo menn sa louvè, yo menn nan pòt la louvè. Papa la? Wi. Ok. Oh, gazòm. Oh, patwon. Kòman nèg ye menm? Ou konnen tout bagay poze wi. Mawon. Sa k ap fèt menm? Awa nou, awa nou poze patnè m, sa k genyen menm? Ou konnen, tout bagay poze, gras a Dye. Ah malerezman ou rele m, ou rele m vrèman, m te gentan di w m ap sòti men ou konnen m pral mennen mesye dam yo lekòl la, lè a gentan rive, lè a rive sou yo, fò m sòti men m pa konnen, men n ap tou sòti ansanm. N ap tou sòti ansanm. Ebyen pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Ok, e, ann ale, ann ale, ann ale. E Jovens, ann ale, ann ale. M ta swete sa. Bon, pa enkyete w. E an palan de sa menn, ou konnen gon lòt misyon ki fèk tonbe la, bòs la ban mwen la menn. Gen 2 timoun mèt la, bòs la di fòk nou pran yo menn. Yo parèt yo sanble gen bagay nan men yo, bòs la bezwen kontwòl yo. Fòk nou antre yo nan baz yo. 2 timoun. Sa vle di n ap kidnape yo. Yeah, e sa bòs la di m fè menn, kidnape li menn. Yo, yo, yo. Men Lady a menn, Lady a. An sa, an poze n ap rele l la menn, poze w, poze w. Kite l vini. Demwazèl, alo. Wi, ou menm wi demwazèl. Sa w panse m pa la w? Sa w konn kanpe lwen konsa demwazèl? Se obligasyon mwen menm konnen w menm w ap vin di m poukisa m kanpe lwen konsa. Bon, ou pa menm konnen m men ou te ka avanse pi pre m t ap ka di w kiyès mwen ye. E Don nan ou konnen m pral travay, timoun yo pral lekòl la yo k ap pase depoze yo. Yo, Lady avanse non menn. Shit. Pa m pa bezwen rele sou Lady a non maten sa. Wi demwazèl, se kijan w rele menm? Poukisa kesyon sa? M ta renmen konn non w. Mwen m se Laurie, e poukisa? Ah Laurie. Wi Laurie, se paske mwen wè w sanble avèk yon moun yo konn ap pale m de li, ou konprann. Yon enfimyè, m pa konn si se ou egzakteman. Parle de mwen, poukisa tout enfòmasyon sa yo? Wi, se mwen menm, wi, sa w t ap di? Wi, se pa twòp enfòmasyon. Se just ke yo di konsa ou se yon bon enfimyè. Epi mwen gen yon bòs k ap travay avè li, li ta vle w travay ansanm avè li. M p ap ka rete nan pale avè w. Ebyen, pa gen pwoblèm, nou pale. M ap jere sa pou ou. E Clara, e Jovenel, lè lekòl la lage, si n pa wè m, nou kapab vini, tande. Dakò, cheri? Pòte nou byen. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, ann ale nou. Ou travay a bwòs. Se e bwòs sa m konnen yo fè a bwòs e penyen yo penyen a sa, aprè sa e dan yo bwòse a sa. Ou tande sa manzè di menn? Bòs tèt. E pa Chòchonèt m ap pale w la wi. Bòs bas la m ap pale w. Chòchonèt. Pa pale konsa. M poko konprann. M anvi konprann. M anvi konprann. Se yon bòs ay chèf baz lan. Baz m trè Chòchonèt la. Se yon bòs ki pa jwe. E l pa jwe e l bay lajan an menm tan. E l ka fè w anpil lajan si w aksepte vin travay avè l. Ou wè m sanble moun ki gen pwoblèm lajan? Non. Ou pa gen pwoblèm lajan. Kiyès nan mond lan ki pa gen pwoblèm lajan? Tout moun gen pwoblèm lajan. Bon, m pa gen. Pa gen. Bèl sa n ap fè menm. Se ou k pou di l wi. Paske se yon aksyon m ye. Bon, nou pa ka fè aksyon la, zòn nan la, ti jan pwoteje, m pa ka fè l la. Nou gen chans wi demwazèl. Pa bliye non, nou tande sa papa nou di nou, lè lekòl lage nou mèt vini pou kont nou, depi l poko pase. Ok. E nou pap ka fè bagay la la. Kòm se yon bòs la te di m pale sa ansanm avè w lè m wè w. Toulèka mwen bay nouvèl la pou ou. Men se yon bagay serye m te gen pou m te pale. Yo bòs la, se ou k fè m pa pran l la a wi. Poze w, poze w bòs la, poze w menn, poze w, poze w, poze w. Shit man, ou fè m nève non bòs, ou fè m nève. Non, poze w. Zòn nan se yon zòn ki danjere li ye, n pa ka pran l la. N ap planifye pou li pou n pran l yon fwa. Lè bòs la fache menn. Antoulèka, nou fin fè sa, n deplase menn. Nou fè isi. An bòs, nou fè isi vre menn. Gade sa k sot rive m la mesye. Oh, m sezi bagay sa mwen menm. Non fò m ka rele mennaj mwen m esplike l sa paske sa s on siy, yon move siy. Gen la. Gen la frè. Dat sa m ap rele w panse w t ap gentan rive la deja wi frè. Yow, e pa fòt mwen non, sa vle di yo fè pase. Ou sonje patwon m t ap esplike w la. Finalman, misye gen 2 timoun epi yon nèg jis pou toujou pran timoun yo al mennen lekòl pou li fè yon pil de lòt aktivite. Alo. Alo. Kote w ye la? Sa k pase? Ka patnè m nan m prale la wi. Si m ta di w sa k sot rive m nan w p ap kwè m. Sa w genyen? Ah, yon bann nèg sot wè a zam, y ap pale m pakèt bagay, yon pakèt radòt, bòs, baz. M pa konnen, m tande yo di m oh yo ta renmen pou m travay avèk yo. S on moun y ap chache lontan. Ah, m santi lavi m an danje menn. Kisa? Ebyen ok, antre lakay ou m ap vini. Ou pa gen anyen? Ebyen ou mèt antre, m ap vini. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m al lakay mwen. Dakò. Ok. An palan de 2 timoun ou t ap di m yo, pa vre? Yeah, se yo menm. Sa vle di bon, pou misyon an, se ou menm ki pral deside. Ou konnen kòman ke n ap jere sa, men bon. Ou konnen m gen nèg pou m jere sa. Paske m gen dezyèm chèf la la, m t ap pale w de misye. Misye se yon nèg ki konn lari l pi fen rete. E l gen nèg k avè l yo, se yon pakèt chen mechan yo ye. Sa e bagay yo ka ban m sou de chèz. Ebyen, n ap lage misyon an, lage misyon an. Pase kòm ou poko rekonèt misye, m ap rele misye, pase m gentan fè kòmande yon pakèt gran manch la tou, pase nèg yo pral poulòp sou mwen la pou m ka met bagay nan men yo. Ou konprann sa m di w la? Ebyen, pa gen danje, pase pa bliye, misye se yon patwon l ye, sa vle di misye ka gen klan l tou, finalman. Pokipe w. L ap jere bagay yo tèt frèt anpi. M ap fè w konn tout kòman bagay yo ap regle. Ebyen, pa gen danje non. Gito! Se ki? Nathan. Oh, Nathan, kay pou ou monchè, antre menn. Sa k gen la, brother? Sa k pase menm, papa? Sa va nou menm? Chita non menn, chita non, papa. Sa k regle menm? Se pa nou zanmi menm. Men poze menm. Non, non menn, sa mwen pale, pale. Ah, monchè. Bòs Gito! Dezyèm chèf la! Gito! Konsa! Rive sou mwen. Konsa kè sa? Oh, pale, pale, ti chèch ou la. Gade yo. Zero. Non, men kè sa men la. Zero, Gito. Ou pa pale kiyès? Ou pa pale misye kiyès? Zero chèf la. Ou pral pale, ou pa byen, ou pa byen fache, m pral pale. Men kè sa bòs la? Ou chita, ou chita, m ap pale w de misye. Chita. Pa gen anyen bòs la. Mwen chita men. Se fè bagay la, si m gen manch sou mwen la. Mwen poze w. Ou konnen, misye pa rekonèt ou e li m t ap di w ki mechan, paske se yon nèg, sa vle di l toujou ap met kontwòl e li toujou ap ban m prensip lari a, ou konnen. Nou poze men. Sa regle menm. Ou konnen nou la menn. Ki pwogram ou menn pou semèn nan menn? Non m pa gen pwogram non. Men ou konnen nou gen randevou avèk DG a. Wè bon sa menn. Ou pa konn sou ki lye m pral travay tou? Non. Bon m poko konnen. DG a ap di nou. Monchè, an palan menn, pandan m fèk ap vin la menn, m resevwa apèl Lori menn, Lori di m menn li kontre 2 nèg menn ki fè agresyon sou li menn, ap ba l presyon, pale l de yon afè bòs menn. Oblije di manzè antre lakay li menn. Zòn nan kòmanse pouri menn, fò n mennen envestigasyon an brother. Kòm 2 nèg yo bandi yo ye? Bandi men yo rale zam sou li. Chita, m pral pale w de misye monchè. Ou di m tout bagay ok bòs la? M pral pale w de misye, m di w mèt chita. Ok. Misye, ou sonje m t ap pale w de yon misyon, de afè de timoun yo. Wi wi bòs la. Se e misye ki t ap ban m antèn de timoun yo, sa vle di de bòs ki gen mwayen, ou wè sa m di w lan. Ah, m wè kiyès w ap pale a. So, se de misyon sa misye vin retounen pale avè m ankò. E misye vrèman enterese l demoutre m li sou bras. Sa vle di ou sonje m te ba w flash de sa? Sa vle di se pou misyon sa. Aprè sa, ban m nouvèl demwazèl la non, pa di m sa k pase. Bon, pou demwazèl lan, bòs lan, m t ap pale avèk dezyèm, twazyèm chèf lan de sa. Li di m konsa, nèg yo pa ka brase la pa rapò yo pa gen manch nan men yo. Sa n fè anben? Monchè, m mande l si yo pa ba l kou, l di m yo pa fè l anyen. Men yo ba l presyon. M jis di l antre men m ap rive kote w. Monchè, sa n ap fè, nou pral kot DG a menn, pou n ka mennen ankèt. Monchè men, fò n al kot DG a. Epi. Paske, zòn nan p ap gate nan men nou baz. Monchè, epi fò n pran bagay yo oserye tou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bon, manman m kouche, m pa bezwen prezante w manman m, ou konprann sa m di w lan? Li pa tèlman santi l byen nan moman la. Ou konnen, li tèlman, dam sa tèlman ap panse nan moman. Se sa k fè m pa fè w rive jwenn li menm. Enben ok, pa gen pwoblèm menn. N ap pale baz. M ap bay DG a yon kòl epi sa k tonbe m ap fè w konnen. Ok zanmi. Pa gen pwoblèm baz. Pridan wi menn. Dakò patnè m. Kounya lè misye di m sa, m di l pa okipe l. Sonje m te di m te gen materyèl ki pral antre nan kay la. Konprann? Lè l ap esplike m sa, se nan menm moman lè nan, ou konnen ti wout ki gen pil dyaspora yo lòt bò a? Yeah, yeah, nan lye touris yo. Egzakteman. La m te a misye n t ap pale, e nan moman sa demwazèl la vin ap pase menm. M di l sa w te di m di l la pou l te vin la pou l te ka ba l travay la men manzè pa vle non menn. Kisa w fè menm? Ou pa tou vin avè l? Ou konnen zòn nan danje bòs lan. Ou konn zòn nan chaje kamera. Ah, ou wè ti chen cho la kòman l ye? Yo, ou fè bagay la pou m fann tèt ou wi menn. Bòs lan, ou konnen n pa ka fè bagay konsa, si n ap fè sa bagay la ap vin mal pou nou devan. Ou konprann bòs lan? Gen kamera nan zòn nan yo wè nou. Ki kamera sa yo? Se pa yon vrèman bandi menn. Yo, ou pa yon vrèman bandi menn. Yo menn, fò w konn kòman bagay la brase menn. Yo, sonje m di w nan baz Chochonèt la, sonje m di w nan baz Chochonèt la pa gen kou rate. Non, bòs lan, fò w konnen nou planifye pou nou pral pran, nou pral pran pi devan. Nou pa t ka pran kou nan zòn nan. Ok, pa gen pwoblèm. Prete m telefòn nan. Paske fò m rele nèg yo, yn fwa ke se bagay yo pa t gen nan men yo, m pral met bagay nan men yo epi m swete yon bagay konsa pa rive ankò. Ok? Wè, ok, bòs. E nimewo a sou telefòn nan wi bòs la. Nimewo w ap jwenn anlè a, m t ap pale a misye talè a. Eliza? Wi, li menm. Wi, alo. Sa k ap fèt chèf la? Monchè m bezwen tout nèg yo nan baz kounya la, imedya. Yeah. Mwens ke 10 minit, rapid. Non, ba yo disponib ap tann nou la, pa gen cho. M jwenn misyon an, m jwenn nouvèl la deja. Aye dezyèm chèf la t ap di m konsa wi, e n ap plenyen, n ap plenyen, pa gen nan men nou. So vin pran bagay, ok? Pa gen cho. Ye la kòmandan. Mwen renmen mouvman, ou respekte lè. Bòs la m pa konn misye non. Met men nou la. Se yon elèv, se yon elèv ou ye, ou pa gen dwa vin nan baz mwen se tout moun pou konnen non. Se mwen ki pou prezante w yon moun, depi m pa prezante w yon moun ou pa sipoze poze m kesyon de li non, e mwen ki chèf baz isi a. Men bòs la tou misye pa ka vin la nan baz la pou lap poze kesyon tou, ou vin la ou jwenn yon bagay nan baz la. Se mwen ki chèf baz isi a. Non chèche yo, chèche yo pa anpil men paske m pa kwè gen yon nèg yo te ka. Non nap jere sa, nap jere sa. Zero. Mesye m rele nou la m aprann ke gon kou k rate. Kiyès ki ta volè kou a te rate a?